M ap kandida e m p ap pran kanè. Senatè Guy Philippe, n ap raple ke ou se yon lidè nasyonal, men avan tou, ou se yon lidè pou depatman Grandans. Kòman w wè avni politik peyi a nan Grandans? M panse Grandans se youn nan depatman ki pa gen chans. Le pli souvan, eli nou yo rive Pòtoprens al fè tchoul nèg Pòtoprens. E Pòtoprens se yon ni de vipè ki gen ladan l. Okip nèg, tout nèg yo panse ke se yo ki pi konnen. Peyi a se pou yo li ye, moun andeyò yo nou pa konte, tout bagay yo se otou, se pou Pòtoprens, pou yon ti sèk wi, pa pou tout moun Pòtoprens non, pou yon ti sèk de mafya. Malerezman nèg nou yo lè yo eli, yo senatè, yo depite, kan yo rive Pòtoprens yo sezi, kounye a mesye entèl ap envite yo lakay yo, yo pral manje, anbasadè ap rele yo, epi yo bliye reyalite lakay yo. Men w ap wè ke gen anpil depatman, gen de lidè k kanpe, e yo menm yo enpoze sa yo bezwen pou depatman yo e pou pèp yo. Grandans malerezman jiska prezan se yon ekip nèg k al fè komik, k al fè rizib. Nou bay prezidan lachanm, nou bay plizyè senatè, nou bay de minis, e w wè Grandans pa janm kanpe sou anyen. Gade byen pou w wè, nou pa gen yon fakilte serye nan depatman an. Petèt dekade nou konn tande ki la. Men ki fakilte serye ki gen nan depatman an? Donk tout timoun nou yo, kan yo fin fè klas yo, se al pran imilyasyon Okay oubyen Pòtoprens oubyen yon lòt kote. Grandans se youn nan kote ki gen pi bèl kot, pi bèl plaj, pi bèl bagay. Ki touris ou wè? Bon, gade yon kote k ap gaspiye la. Èske janm gen yon politik pou nèg yo kreye richès nan depatman nan, pou mete djòb, pou fè moun viv avèk diyite nan depatman an? Nou se yon gwo depatman. Nou gen konbyen milye de, gen moun ki di 700 mil moun. E m panse Grandans prèske nan yon milyon, daprè mwen menm. Omwen, ou plis. Piske pa gen okenn vrè bagay ki fèt pou konn konbyen moun nou genyen. Nou pa kab gen yon bato. E poutan, Grandans, Jeremi, se yon pò ouvè. Tout sa pou n achte, se de lòt kote n ap achte. Non sèlman nou pa kab fè sa n bezwen rantre lakay nou, e n pa pwodui jan n te konn pwodui. Ou konnen jiska 1996, depatman Grandans te otosifizan an tibèkil. Sa vle di nou te ka bay pèp nou manje. Yanm, patat dous, bagay sa yo. Donk ou pa janm gen de nèg ki pran pouvwa. Lè sa, aprè Duvalier m ap pale w, ou pa janm gen yon politik vre pou asire byennèt e bonè pèp Grandans la. Donk menm n ap travay pou Grandans konprann ke jan nou izole nan peyi a la, se pou nou gen yon pouvwa fò ki vin sot nan depatman an, kote n gen kontwòl politik depatman an tout bon, epi pou n negosye egal a egal a nèg Pòtoprens yo. Yo pa kab pran kòm kwa se tchoul yo n ye, depi yo di n fè la, vote la, e sa n pral fè. N ap vote sa w vle vote a. Men konbyen kilomèt wout w ap ban nou? Paske nou gen yon pakèt nesesite nan wout. N ap vote sa w vle fè a. Kilè n ap mete yon pon sou Fon Kochon pou timoun yo lè yo pral lekòl, lè gen lapli, pou yo kab al lekòl. Pou yon ti la, chak ti lapli, timoun oblije ret lakay yo. N ap vote wi, men ki politik w ap fè pou mwen yon jou la ye avèk Ti Rivyè, gen yon gwo bato touris ki kanpe devan yo. Pou peyizan, sa nou fè, sa nou pwodui pou nou vann yo.